Hello zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Sherley Jean Show jodi an ki tounen back ak yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an se yon dyaspora mwen pote pou nou ki al kenbe madanm ni nan Okay Sid ki ap marye ak yon lòt nèg. Ann al swiv ti tèt videyo sa. Lè ou fin gade l, pa bliye pataje li, kite yon like epi tou kite yon kòmantè. Daprè mwen menm paske gen bagay ann al swiv kòman nou kòman e kòman dosye yo ap dewoule nou menm jèn fi jèn gason fò nou pran prekosyon ann al swiv. Pour unir cet homme, en l'occurrence Monsieur Préval, Pierre, et la demoiselle Luciani Salomon dans le mariage. Si quelqu'un d'entre vous cause un juste empêchement à ce que ces deux personnes ne puissent être légitimement mariées, qu'il le déclare. Eskize, pastè. M ka fè yon ti avanse, please? M ka fè yon ti avanse, silvouplè? M salye nou. M pa konn si ou ka ban m mikwo a, mikwo, silvouplè. Non, ou mèt pale. Ok. M se Bartho Dèpè. Dèpè. Tout moun nan lari a konn rele m Ti Bouch. Dam sa a, ki se Lisiane Salomon yo rele Lilani. Tout moun nan lari a konn non l, li rele Madan Ti Bouch menm ke mwen pa marye avè l. Tout moun nan lari. Mwen te vin isi ane pase, mwen vini, m pale avè l, nou te gen ti pwoblèm nan tan nou te regle la. Chak jou l ap rele m, nou pale, nou konfli, nou fè pale anpil. So, mwen te pwojè pou m marye avè l le 21 mwa ki pase a. Mwen t ap vini le 21 an. Silansye. Mwen t ap vini le 21 mwa ki pase a. E kote nou ap deplase? M t ap vini le 21 mwa ki pase a. Yo arete depite Sinal Bertrand m pa vini. Se tande m tande a 10 è 45 an dimanch maten. M tande yon moun rele m, li di m madanm mwen bay yon deklarasyon nan yon legliz li pral marye e an palan de jodi an ki te 12 mas. Mesye, e, fon ti silans tande. Kounye a la, mwen pa di anyen. Poukisa nou pa chita? Nou ka chita, tout moun sa nou pa chita? Nou ka chita, please. Yo pa peye anyen, but se yon maryaj. Mwen la. Nou vin nan maryaj. Maryaj sa se maryaj ki bay legliz. Ou pa, I'm asked. Fin pale, fin pale. Alright? So, m pa pale avè w, m pa pale avè w. 10 è 45, yo rele m nan telefòn, yo di m madanm mwen bay pral marye le 7. M di oh, madanm mwen. Le 7. Le 12. Le 12. Sorry, le 12 jodi a. M di madanm mwen, m pa pale yon pakèt bagay. M rele l nan telefòn, m pa ka jwenn li. M rele l nan telefòn, lè m resi jwenn li, li di m cheri se pa vre, pa gen bagay sa. M di ok. Nan dimanch, nan lendi, m voye kòb pou madanm mwen. M fè l al Okay, m mande sè Lala k ap joure m nan k rele Islande nan, li rele m sou videyo, li di m men m ka bò frè m, men bò bèlsè w la. Li ap tann kòb la, m te gen kòb pou m te voye pou li, m voye 200. Apre 2 jou nan mèkredi, m voye 440 dola. Ok, samdi a, ok, pastè, avan m ap pale, m ap pale avè w. Kòman w konnen pou moun nan pral marye? Silans, silans, silans. On dam, depi on jou, mande dam nan, ba mande dam nan, ok, dam nan poko janm di m li kite avè m. Men. Konsa nou ret avè moun? Toutalè. Li poko janm di m li kite avè m. M fè tout sa k gen ou ta sipoze fè pou fi. Mwen kite lakay mwen en 25 jiyè. M te kay papa m, m al fèmen kay mwen pou kò m. De 25 jiyè a today, a jodi an la. Let me show you, m ap montre w yon bagay. Eskize m. Sa se transfè m. Si ou wè, kanpe, figi w lòt non. Vire, vire, vire. Kanpe la. Vire la, Relax, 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 relax. Nou gade. Ok. Kanpe la. Kanpe la, kanpe la. Kanpe la. Pastè, avan m ap pale. E pa vre? M pa pale a lòt moun. Men transfè, frè m. Anben. Mande dam nan. Kounya la, se konsa, se konsa. Si gon lòt mo ladan e konsa. Li di, e pitit mwen m ap okipe. Se pastè, silvouplè, lè yon moun ap okipe pitit ou, pitit ou pa malad lopital, li pa di si pa dat lekòl li peye, ou ka pran 800 dola, 900 dola. Ameriken. Ameriken. Let me show you. Pase ban m moutre w. Ban m moutre w. Videyo, videyo, videyo. Ok. Wè, wè. Pastè. Pastè. Èske m ka moutre w yon videyo mwen? Alèz? Wi, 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 wi. Ok, ok. Pou le moman, videyo a pral pran twòp tan. Ok, ok. M vle tande w dabò. Kèlke segond. Dam nan, mande dam nan, moun k ap pale dèyè yo paske yo pa konn kominikasyon. Mande dam nan. Djòl ou ka gade la. Si m pa voye kòb bak ba li de fwa deja mande l. Ou menm, ou voye kòb bak ban mwen? Mande l. Ba kiyès? Jodi a. Pa reponn. Atande, atande, atande. Non, pa voye kòb bak ban mwen. Atande. Men li gen, èske kounye a mèt poze kesyon an? Konvèsasyon jodi a yo. Ou mèt poze. Poze, poze. Poze. Ou te voye, mesye a te voye kòb bak. Jamè. Ok. Dakò, ok. Ok. Èske ou gen yon lòt bagay w ap ajoute? Ok. Ankò. Dam nan. Tout jodi a. Tout jodi a la. Montre pastè a. Oh, non, non. Mesaj la. Depi gen pale, nou pa ka pale ankò. Montre pastè a mesaj la. N ap fè suit legal. Kote l pou di sa non? Di montre pastè a mesaj la. Depi gen pale, nou pa ka tande mesaj la, n ap fè suit legal. Si nou pale, m ap fè suit legal. Ok. Se pou blaze. Fò tout moun wè kiyès ou ye. Shit. Ok, pastè. Pastè. Waw, waw. Pastè. Vwala, vwala. Kounye a, sa m ap tande la, kilès li? Mesye nou relax, ban m fin pale. Pastè. Pastè. M ap tande, m ap tande. Ou mèt pale, m ap tande w. M ap tande w. Mèsi, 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 mèsi. Kite mesye a pale, mèsi. Kite mesye a pale. Kite mesye a pale. Sa se manman patnè a. Waw. Non, ekoute. Non. Madam, madam, pa gen pèsòn k ap vin montre m sa m ap fè la. Silans, silans. Èske nou tande? Pa gen pèsòn k ap montre m sa m ap fè la. M bezwen tande w sèlman epi pou m push ann ale. Lendi a, m rele, li rele m sou videyo kòl. Men la, ou wè li gon sè la ki rele Islande k ap joure m. Kite m fin pale. L ap joure m. Mande Islande li di m konsa. Hey, cheri, men bon, men Alò, mesye a k ap priye. Li di cheri, 15 mwa sa, m ap jwenn kòb, m ap ba w kòb pou fè biznis la, right? Li di m oke, pa gen pwoblèm. M di m pa gen kòb kounya. M ale nan bank m pran ti kòb m te genyen, m voye 440 dola mèkredi a. Li di m oke, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Oke. Samdi a, li tèks mwen, li di m cheri. An bon flannè, fanm nan pase nan tèt achte kilòt. Tèks li la, wi, e pa manti m ap ba ou non. Non, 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 madam. Madam, ou bezwen tande mesye a, fò li tande mesye a. Manmi, relax. Ou bezwen achte kilòt, m di cheri, pa gen pwoblèm, m renmen kilòt, m ap ba w kilòt. Ok, samdi a, tèks mwen di m cheri, nou bezwen kòb mache, m di ay, pa gen pwoblèm, mache. E se dènye kòb mwen voye ba li samdi a. Konbyen l te ye? Konbyen l te ye? Ok? Dènye kòb mwen voye ba li se samdi a. La kounye a, li pa konn si m la. Ou pa mande si m la. M ap ba l, l ap rele m. O kounye a, ok. Gade sou telefòn mwen la, mande si l pa rele m jodi a, si l pa tèks mwen jodi a. Kounye a la, men telefòn mwen. I know! Li di m ke depi lè. Mèsi, mèsi. M pa mande pou l fè telefòn. M pa mande pou l ba l repons. Kite m tande sa l ap di. Apa m pa voye kòb pou li, m di cheri m pa voye kòb, m ba l pawòl, m di Western Union nan, Western Union nan fèmen, gen pwoblèm se cam. Li di cam. M di ok. Se konsa, dam nan poko janm di m li cam. Tande, èske ou ka ranmase sa yo pou nou? Wi. Mete yo nan sa. Aprè sa, w a kontinye. N ap ba ou 2 minit ankò. Fin ranmase sa, aprè sa, n ap ba ou 2 minit. Ok. N ap ba ou 2 minit pou kontinye aprè sa. On blag ou on fim? N ap tande, n ap tande, madanm. Se sot laba avè yo, monchè. Ok, ranmase pou li, ranmase pou li. Ok, ou gen 2 minit. Gade zen ankò, salut! Dam sa, èske ou konnen pa konn avè l? Tèt chaje ankò, salut! Facebook nou wè? Men story yo. Pastè, ou konnen maryaj avè l? Ok. Non, non, non. Non, non. Se pa desizyon sa pou pran, ou pa ko ka pran desizyon sa. W ap di m, w ap di m kounye a ki desizyon, ki desizyon, desizyon, desizyon mwen menm antanke minis de levanjil, depi dosye de de moun yo kòrèk, yo sot pran li, kounye a mwen menm legalman, etatikman, ou dwe fè maryaj. Leta ban otorizasyon pou fè l. Men ou menm kounye a, se pou di m ki desizyon w. Ok, desizyon m, dam sa, se pou yon jou m konnen l rele m nan telefòn, li di li kite avè m. 9 è! 9 è! Non, ou poko di, non, sa se yon pawòl, ou te di sa deja. Non, ou poko Non! di sa deja. Men kite li kòmanse! Fòk maryaj la kontinye, wè. Mèsi. Non, e pou l marye, ki bay sa? E pou maryaj la fini, ki bay sa? Desizyon, la. Desizyon pou m fini.